Li gen 16 000 likes, love, ok. Hey, bonjou tout moun, se Douglas. Alò, nan videyo sa, nou pral wè kòman ou gen dwa itilize Facebook pou jwenn pwodui pou boutik ou a, ok? Donk, premye bagay ke n ap fè, nou konnen se ke, jeneralman, avan, ou te gen dwa ale jis la, sa vle di ou tape de non, de tout, an fèt, de mo kòm get yours now, get it here, e ke Facebook ta pral ba w yon pakèt pòs ki gen rapò avèk de pwodui k ap vann, te ka di, oubyen de piblisite ki sible ou sou mi ou an, ok? Men jounen jodi an, lè w fè jan de rechèch sa yo, li pa bay anyen, li pa bay anyen espesyal, ok? Donk, kisa pa egzanp mwen konseye w fè, se pa egzanp ale sou Chrome extension nan ki gen yon Chrome extension ki rele Turbo Ad Finder, ok? Donk, si m klike sou li la, w ap wè li gen 102 000 itilizatè, gen anpil moun ki ap itilize li, m panse jeneralman sa dwa èt de businessman, ou sa m di non, oubyen businesswoman, byen si. E la, bouton sa ta sipoze make ajouter, ok? Vi ke mwen mete l deja sou Chrome, e poutèt sa w ap wè li make remove from Chrome, donk sa vle di mwen gen l deja. Donk, kounye a w prale sou Facebook ou, se li ki la, ou aktive li. Kisa li fè egzakteman? Anfèt, li fè an sòt ke tout, m te ka di, pòs ke w pral wè sou mi ou, ebyen, tout pòs sa yo nèt pral piblisite. E l ap vin parèt pi fasil pou w kwaze, pa egzanp, yon pwodui tankou pwodui sa la n ap gade la nan videyo a la. Èske sa m di w la? Ou gen dwa petèt enterese pa li menm, epi a se moman la, ou gade kòman li fèt, pa egzanp la, yo pa gen anpil like, pa gen anpil comment, donk se pa ouf. Ou sa m di w la, se konsa. E di ou detèmine kòman entèraksyon moun yo ye pa rapò a pwodui an, e a se moman la, w ap konnen si se yon bon pwodui ou pa. Ann pran pa egzanp pwodui sa la, ki aparamman pèmèt ke ou netwaye dan ou, e li blanchi li tou an menm tan. Ok? Li gen 16 000 likes, love, ok? E 949, plis de 900 kòmantè, e prè de, plis de 800 share. Èske sa m di w la? Sa vle di nou ka konsidere sa, sa vle di, sosyalman, se yon pwodui ki plizoumwen gen anpil reyaksyon. Èske sa m di w la? Ann gade si l gen lyen ladan li. Bon, li pa gen lyen ladan. Anfèt, li gen yon lyen, men li nan bouton an li. Èske sa m di w la? Donk, pa egzanp, gen anpil lòt pwodui ke w ka kwaze, men, èske sa m di w la? Donk, se konsa, pa egzanp, ou gen dwa itilize Facebook avèk ekstansyon sa pou w ka jwenn pwodui pou boutik ou a, ok? Bon, se vre ke letan ke chèche piblisite yo, li pran yon ti tan. Donk, m ap fè yon dezyèm videyo pou m montre nou kounye a, lè w fin jwenn yon pwodui, pa egzanp, sou Facebook, kòman ou gen dwa, deja, premyèman, ou gen dwa itilize metòd tripotay lan pou al chèche pwodui an sou AliExpress, metòd DCPJ pou verifye si pwodui an li bon, ok? Sa vle di, si pwodui an li, ou ka verifye li avan w mete l nan boutik ou, ok? Donk, ou ka verifye tout bagay sa yo avan. Men, pa egzanp, lè w sou Facebook, sa pou ki pèmèt ke w enterese pa yon pwodui, se sitou, pa egzanp, gade nivo sosyal li, sa vle di angajman li genyen pa rapò a pwodui an menm. Pa egzanp, w ap gade sa se yon kouto, y ap fè piblisite pou li. Donk, w ap wè 5000 likes, 2000 kòmantè, prèske prè de 900 share. Donk, ou ka di se yon pwodui ki ka parèt enteresan nan zye pa w. Èske sa m di w la? Men gen lòt pa ankò pou fè avan ke w di ke se yon pwodui ki vrèman gen siksè sou Facebook. E m pral montre nou sa nan videyo k ap vini aprè a. Mwen di nou a trè vit nan lòt videyo a. Ale, tcha tcha, guys.